Jodi dimanch 25 jen 2023, yon dezyèm fwa ankò, lapolis nan vil Okap mobilize tout fòs ke yo genyen, SDPJ, BI, pou kapab kontinye mennen operasyon nan Chada 1 kote gen anpil bandi, anpil nèg ak zam k ap bay anpil pwoblèm nan zòn nan. Ebyen, jodi a, gen 3 bandi ki arive prè dlo bouch yo nan echanj bal avèk lapolis. 3 bandi sa yo gen Ti Koko Ensikoni, Smith Ensikoni epi Move Tan li menm ki al rann dènye souf li sou kabann lopital kote ke li te fin resevwa bal nan men lapolis. Ebyen, sa pat pran tan pou l t al pote tèt li lopital, ebyen se la Move Tan li menm li ta pral rann dènye souf li lopital Jistinyen. Lapolis bò kote pa l motive on pe pou yo di sa p ap pase nan vil Okap. Fòk tout sitwayen kapab mache pèzibleman. Sitwayen yo dwe evakye a okipasyon yo nòmalman. Kesyon 8 è, 9 è diswa pou lapolis, pou popilasyon pa ka sikile, lapolis di sa pa ka fèt paske depatman Nò a dwe rete yon referans. N ap raple ke yè samdi a, lapolis te fè premye entèvansyon l nan zòn sa a kote genyen 2 bandi ki ta rive bwè dlo bouch yo ki se premye chèf baz la ki se Das epi 2 twazyèm chèf la ki se Romel. Ebyen, si n ap konte ant yè samdi 24 a avèk jodi dimanch 25 jen an, gen anviwon pou pi piti 5 bandi ki deja tonbe anba bal lapolis. Men konsa tou genyen plizyè zam afe ki rive sezi nan men mesye sa yo. Se ke nou kapab di lapolis bilan pasyèl ke li bay, gen anviwon 5 bandi ki arive bwè dlo bouch yo nan pandan 2 jou sa yo nan vil Okap, pli presizeman nan zòn Chada. Lapolis motive, tout kouch konfondi motive anndan lapolis la pou di non sa p ap pase, kesyon pou Okap tounen yon zòn de non dwa pou pèp ayisyen an, sa p ap fèt paske nou gen yon sèl bagay ki rete vil la ki se sekirite, ebyen tout bandi ki konnen ke yo anvi gwosi, yo bezwen gwo, se lakay yo, se nan twou pou yo sere, se ke depi w soti nan twou, lapolis ap kwaze avè w, ebyen lapolis ap ba ou sa ke ou merite. Ebyen, pandan ke lapolis motive e pou anpeche bandi yo fè zak malonèt sou popilasyon an, ebyen, n ap swiv kòman sa ye, medam e mesye, nan tout operasyon ke lapolis gen pou mennen nan vil Okap.